Ane sa a, AEH, Asanble Evanjelik Orèb an Repiblik Dominikèn, ap prezante Chavouwòt 2023. Tèm nan pou ane a se Kle yo chanje men. Y el tiempo apremia, vamos a leer la palabra. Nou pral li yon grenn vèsè dans le livre de Matthieu, le chapitre 16, le verset 19, pou nou kapab manje ansanm yon mòso de pen ki bay lavi a. Amen. Mateo, Matthieu 16, le verset 19. M ap sèlman li grenn vèsè sa a, la gloire du Seigneur. Nous lisons dans le nom de Jésus. Je te donnerai les clés du royaume des cieux. Ce que tu lieras sur la terre sera lié dans les cieux, et ce que tu délieras sur la terre sera délié dans les cieux. Parole du Seigneur. Amen. Durante toda semana, pandan tout semèn sa a, oubyen tout, jodi a, je crois que c'est 27e soirée, n ap pale de yon gran tèm, anpil predikatè pase deja, anpil moun di anpil pawòl deja de tèm sa a. Non sèlman defini tèm nan, men osito defini ekspresyon semèn nan, oubyen ekspresyon senkantèn nan, ki se, mo a se Shavuot 2023, se sa? Anpil moun gentan delye l deja, defini l nan kontèks ebre a, nan kontèks ebrayik li, nan kontèks e grèk li. E anpil pawòl gentan di de li, tout moun konnen ke se la fête des semaines, e ki t ap selebre lè senkantèn, e antre nan konsèp li, elatriye. Aswè a mwen m pa vin pale de tout sa yo, paske yo pale deja. Osito le tèm ki se kle yo, kòman tèm nan di? Kle yo chanje men. Nou wè anpil tip de kle deja, e pa vre? Anpil diferan kle, anpil pakou ki fèt deja autour du thème. Gwo bagay di deja, e nou beni le Seigneur. Epi aswè a nou pral di quelque chose en plus. Si las llaves se cambiaron de mano, ¿qué quiere decir esto bíblicamente? En el contexto bíblico, nos ayuda a entender que Jesucristo da las llaves del sacerdocio a sus profetas y apóstoles. Lè kle yo chanje men, Matthieu, en tant que serviteur de Jésus-Christ, l'un des disciples présentiels de Jésus, li te vle fè konnen ke lè l resevwa lòd sa a, paske Jezi menm pale, li di, Pyè, mwen pral ba ou, je te donnerai, te daré. Poukisa Jezi pa t di disip yo, mwen renmèt ou kle a? Èske kle a te deja nan men Jezi? Èske kle a te deja disponib? E ki tip de kle l ta bay Jezi? E kle Jezi ta pral bay Pyè a, kot kle sa a te ye? Poukisa se Jezi ki ta pral bay l Pyè? Si depi nan Ansyen Testaman an, nou jwenn dèzòm de Dye k t ap sèvi Bondye. Amèn, legliz la. Te gen dèzòm de Dye k t ap sèvi de Dye. Ebyen, si nou ta fè yon ti koudèy, menm jan anpil predikatè te soti depi nan trajektwa, Kolonèl Tony brase Egzòd lantre pou l fè yon trajektwa, pou l montre nou lè diferan tip de kle. Ebyen, kle sa a, plis ke kle a, se otorite, se pouvwa, se pwisans, se son lè don espirityèl. Ki kote, depi kilè kle sa a te pèdi? Depi kilè kle sa a te soti nan men lèzòm? Ann retounen nan Jenèz, dans la création, Jenèz premye, la parole de Dieu nous dit que Bondye ap kreye. Au commencement, la terre était vide et en désordre. Men atout latè te vid an dezòd, Lespri de Dye t ap mouvmante sur la surface de l'abysme. Piske tè a an dezòd, tè sa k an dezòd la, l senbolize le corps de l'homme, l'homme en soi. Menm ke lòm ap viv an dezòd, men kle a la. Amèn, amèn. Kle a te disponib, men lòm potko ka resevwa kle a. Letènèl Dye desann, li di, pliske lavi lòm an dezòd, m pral mete lòd nan dezòd. Ebyen, kle sa a, Letènèl Dye di, que la lumière, kisa? Que la lumière, et la lumière soit. Oubyen, que la lumière soit, la lumière fut, qu'elle fût, qu'il soit, menm jan w di l alanvè, alandwat, como quiera, como dice el español, está ahí, pero Dios entró y dijo que sea la luz, y la luz fue. En ese entonces, la llave entró dentro del hombre. La llave empezó a trabajar. Pero luego de un lapso de tiempo indeterminado, la Biblia no lo dice a ciencia ciertas. Wow, m al la nèt. Pandan yon tan ki pa mansyone, bagay la gate. Lòm pèdi kle a. Kilè lòm pèdi kle a? Pandan Letènèl vin plase lòm dans le jardin, Bondye tounen pale de kle a. Bondye beni legliz la. Li plase Adan ki kote? Li di, la Bible dit que Dieu le plaça dans le jardin. Le jardin symbolise quoi? L'église. Lè l plase l dans le jardin, li di dòm, li bay lòm lòd, non sèlman pou l kiltive jaden an, pou l pwoteje jaden an, men pou l gade jaden an. Bondye beni legliz la, wi. Se li ba l otorite pou l konsève jaden an. Epi lòm rive yon moman, lòm pèdi la surveillance du jardin. En un mot, lòm pèdi sa responsabilité. Di moun ki bò kote w la, èske w sonje responsabilite Bondye te ba ou a? Ah, ou ka di m jodi an, se veille de nuit, pliske moun p ap vin nan veille de nuit, sa vle di moun ki la yo, se yo k kapab, se yo k malèrèz, se yo k malere, se yo k pa gen kabann, se yo k pa gen ofis, e yo k pa limenna, yo menm yo ka pèdi mòso nwit la. Bondye beni w, wi. Ou konn sa lòm bliye? Gen manman ki konn pase 15 jou devan yon tèt kabann, pitit la enstale sou do, yo pa gen kabann pou yo kouche yo menm. Dèfwa menm chèz pou chita, bagay konsa pa enterese doktè yo, paske se pitit la y ap pran swen, yo pa konnen w, men lè sa w ap pèdi de sware. Mwen m gen yon pitit gason la aprè 4 ans d'âge. Aprè 4 ans d'âge ret konsa l kokobe. Konsa yon ti fyèv pran l, manman l mennen l kay doktè, ba l yon piki l kokobe. Yon timoun ki lekòl kounye a l tounen ap rale. Ti pye l vire lanvè, ti ponyèt vire lanvè. Ou konn sa k bèl la? Nèg la gen bon, li gen bon asirans. Papa l se gwo otorite. Li nan klinik. Konbyen jou pase? Aprè 22 jou, doktè remèt li. Yo di l pa gen anyen. N ale nan prive, nan leta. Leta fè tout bagay. Yo remèt li. M vle fè lòbèy pou yo voye Kiba. M ap pran pòz gwo otorite. Yo di m, sèvitè, pitit ou a pa gen anyen. Men afè w a lakay ou. Epi li kokobe. Pandan jou sa yo, gen anpil sware, wi, madanm mwen te pase nan tèt kabann nan san kabann. Gen anpil sware m te pase kanpe nan tèt kabann nan. Epi aswè a, gen anpil kle. N ap pale de kle k chanje men. Gen kle k poko chanje men non. Gen kle k poko chanje. Paske pou kle a chanje men, fò kè yo chanje, fò mantalite yo chanje, fò bagay yo chanje. Pa vin chache mirak isi a. Ou ka gen kle nan men w, men si kè a pa chanje, si mantalite w pa chanje, anyen p ap mache. Premye kle k dwe chanje plas, c'est la clé de la responsabilité. Ah, Bondye beni legliz la, wi. Premye kle k dwe chanje men, c'est la clé de la responsabilité. Pandan jaden an, Adan dans le jardin, Adan alèz, Adan dans le luxe, epi Adan pèdi la responsabilité. Pandan Adan pèdi responsabilite a, sa k pase? Adan pèdi responsabilite a, li pèdi kle a. Di moun ki bò kote w la, si w pèdi responsabilite w, w ap pèdi kle w. Si w pèdi responsabilite w, w ap pèdi kle a. E si w pèdi kle a, y ap mete w deyò nan kay la. Alelouya. Depi w pèdi kle a, y ap mete w deyò nan kay la. Depi yo mete w deyò nan kay la, ou pral travay di. Depi w deyò nan kay la, ou pral soufri. Depi w deyò nan kay la, w ap pase mizè. Pandan Adan pèdi responsabilite l, sa vin pote yon konsekans. La conséquence, c'est que dans la responsabilité d'Adam, se te veye nan jaden an, sa di veye sou madanm ni, veye sou tout bagay. Pandan l pèdi responsabilite l, madanm nan antre nan yon dyalòg a moun pou l pa t antre nan dyalòg. Bondye beni w, wi. L antre nan yon dyalòg avèk sèpan, la curiosité entre en action. Depi w wè w pèdi kle w, sa w wè la ou pa konn sa w ye, ou pa konn kote w ye, ou pral pale a moun ou pa t dwe pale, w ap antre nan konvèsasyon a moun ou pa t dwe rantre, bagay la ap gate. Bien, dans la responsabilité d'Adam, kounye a la bagay la gate. Le péché rentré. Mais l'Éternel Dieu, dans son amour, dans Genèse chapitre 3, le verset 8 à 9, l'Éternel vin chache Adam pou l fè kisa? Pou l ba l kle a. Amen, wi. Lè Jezi vin pale a Pyè, se pa la bagay la kòmanse, non. Lè Jezi vin pale a Pyè, mesye, se pa la l kòmanse. Depi dans le jardin d'Éden, Letènèl ap chache lòm. Li di, l'homme, où es-tu, l'homme? Bondye beni w, wi. Kisa lòm di? Mwen pèdi kle a. Pliske m pèdi kle a, mwen anba raje a. A, Bondye beni w, wi. Pliske m pèdi kle a, mwen kache. Adan te gen kle. Lè l te gen kle, li te wè Bondye. Lè l te gen kle, li te pale a Bondye. Lè w gen kle, w ka lapriyè. Lè w gen kle, w ranpli adore. Lè w gen, alelouya, glwa. Lè w gen kle, w ranpli pa lapwisans. Men depi w pèdi kle a, ou pa ka lapriyè. Adan pèdi kle a, li kache. Kisa Adan te di? Li di, m ka, paske l pa ka wè Bondye. Men dans l'amour de Dieu, Bondye rele Adan. La, nan Jenèz chapitre 3, le verset 15, kondisyon an etabli. Kondisyon kle a etabli. Jezi pral di Pyè, Pierre, tu es pierre, ou bien tu es roc. Sur ce roc, je bâtirai mon église. Bondye beni w, wi. Li di Pyè, sou wòch sa, m ap konstwi legliz la. Menm pòt kisa? Menm pòt lanfè p ap ka gen, a Bondye, alelouya, p ap ka gen pouvwa. Men nan Jenèz 3, Letènèl Dye di, je mettrai l'inimitié entre toi. A Bondye, legliz la, wi. Je mettrai l'inimitié entre toi et la femme, entre sa postérité et la postérité de la femme. Si gon inimitye k plase dans le jardin, Jezi p ap ka inogire legliz la pou l kite l avèk inimitye a jan l ye a. Ah, nou pa avè m. Depi nan jaden an, gon dekrè ki si. Fò Jezi siyen yon dezyèm dekrè avan la. Kounye a la, nan dekrè Jezi a, Jezi rele Pyè. Pyè senbolize le premye Adan. Li di Pyè, ou se wòch la. Amèn. Sou wòch sa a, m ap bati kisa? Paske nan jaden an, Letènèl te di, mwen mete inimitye. Sa di antre ou menm avèk Satan. Ant desandan w a desandan Satan. Ou konn sa k bèl la? Li di w ap mache sou tèt baka. Men w konn sa k genyen? Pandan w ap mache sou tèt li a, l ap djigonnen w. Bondye beni w, wi. Ou pa wè plis ou lapriyè, se plis Dye ap pèsekite w. Plis ou jene, se plis Dye ap pèsekite w. Plis ou renmen Bondye, se plis dyab rayi w. Se yon lwa terès, se yon lwa selès li ye. Men fò w dakò, an mezi w pi prè Bondye, dyab ap plis atake w. Depi dans le jardin, kle sa a, kle a nan men Satan. Pliske kle a nan men Satan, kounye a la Jezi, Bondye fè plan redanmsyon an. Tout bagay trase, men gon trajektwa. Trajektwa la, nan tout sa k gentan di deja, ti san koule, gen ti bèt k ap toule, chak ane, chak mwa, chak semèn, li pa gen anyen pou l wè avèk lavi nou. Yo pa ka ba nou kle a. Gon nonm k oblije desann. Bondye beni n wi. Lè nonm sa desann, gon travay nonm nan fè. Pou nonm nan fè travay sa, pou l ka jayi l'amour de Dieu. Nan Efezyen chapitre 3, nou wè les quatre dimensions de l'amour de Dieu. Si m p ap di quatre dimensions de l'amour, m ap di les quatre clés. Bondye beni w wi. De l'amour de la grâce de Dieu. Premye kle a, li sitèlman laj, dyab mèt lonje men l kote l rive, li p ap ka pran kle sa. A, Bondye beni w wi. Paske kle a laj, non sèlman kle a laj, men kle a long, dyab mèt lonje, li p ap kapab, paske Bondye gen yon kle laj. Te m tounen nan Ansyen Testaman. M pral montre w kòman kle a laj. Mesye yo, Daniel et ses amis fut captivés, fut enlevés à Jérusalem, à Babylone. Lè yo rive a Pèlsa, y al travay. Men nèg yo, yo konnen yo gen kle nan men yo. Amèn wi. Nèg yo konnen yo gen so sou yo. Depi w gen kle, ou pa nenpòt moun. Depi w gen kle, ou pa ka nenpòt kote. Bondye beni legliz la wi. Depi w gen kle, an pasan m ap di w sa. Ou wè gen moun legliz la, nou ka mache nan menm legliz, nou ka gen menm pastè, nou ka chita menm kote, men nou p ap ka zanmi. Se salye w ka salye l. Gen moun, menm nimewo telefòn li, depi w genyen l sou telefòn ou, l ap kòmanse desann pwisans ou. A, Bondye beni w wi. L ap kòmanse diminye lavi w. Paske radòtè l ye. Depi w nan sèk radòtè, w ap fin pa radòtè. L ap gentan wè w twò lapriyè. L ap wè w twò sou Bondye. L ap fè w ti desann ou. Fò w analize pou w wè ki moun ki gen kle nan men l ak kiyès ki pa gen kle nan men l. Si m gen kle, w pa gen kle, nou pa ka zanmi. Paske nou pa ka mache menm kote. Daniel et ses trois amis, yo arete ansanm ak pèp la. Yo rive ansanm ak pèp la. Men yo distenge pami pèp la. Ou konn pou ki rezon? Yo gen kle nan men yo. Ah, di moun ki bò kote w, èske w gen kle nan men w? Di, èske w gen kle nan men w? Ah, avanyè, frè Tony te manyen. Li di, si w lage kò w nan vye ma labou, kle a ka wouye, e pa vre? E pa sa l te di? Li ka wouye, li ka kanni tou. E pa vre? Si l kanni, li ka pouri tou. E pa vre? Si l pouri, li ka kase tou. E pa vre? Men gen kle w gen nan men w, ou pa ka chita nenpòt kote avè l. Nèg yo rive an Babilòn, se vre. Yo la vre. Men yo di, gade, nou menm, nou mèt wè nou gen menm ras avè mesye yo, men nou pa ka gade sou yo. Ou wè gen moun, zanmi, menm ke w wè l menm, li jèn gason menm jan avè w. Nou te nan menm lekòl Ayiti, nou nan menm inivèsite, nou nan menm inivèsite. Men l pa zanmi w, li p ap janm ka zanmi w, paske kote w soti a, e pa la l soti. Kote w ye a, menm ke w wè l bò kote w la, men l pa la avè w. Kote w prale a, se pa la l prale. Objektif ou genyen an, e pa li l genyen. Li ka fanmi w se vre, men l pa ka ras ou, paske l pa pral menm kote avè w. Dans la largeur de l'amour de Dieu. Dans la largeur de l'amour. Kle a tèlman laj. Kle a fè yo chwazi mesye yo. Bondye beni legliz la, wi. Lè yo chwazi mesye yo, yo fèmen mesye yo yon kote. Men yo pa ka pran kle a nan men mesye yo. Se mesye yo ki fèmen. Pòl pral deklare a Timote, li di, pitit gason m, m nan prizon se vre, nèg yo fèmen m, men o non de Jezi, levanjil la pa anba kle. Se mwen Pòl k anba kle, se mwen Pòl k anba chenn. M ap di w jèn fi, razè ka sou ou, men la se la dinite w pa ka razè, pèsonalite w pa ka razè. Se kò w ki ka grangou, men nanm ou pa dwe grangou. Se pòch ou k ka razè, men nanm ou pa dwe razè. Si se nanm ou k razè, dyab ap fè w fè tenten. Men si se pòch ou k razè, w ap tann Bondye. Paske w konnen w gon kle ki se lafwa. Lafwa nan Kris, se yon remèd. Li ouvri pòt ki pa t janm ka ouvri. Pandan mesye yo rive kay wa a, premye bagay ki parèt, m ap fè w konn aswè a, depi kle w pwisan, w ap pèsekite. Bondye beni legliz la, wi. Depi kle w pwisan, w ap pè. Tous ceux qui veulent vivre pieusement seront persécutés. Ah, depi w pa dakò pèsekite, ou poko kretyen. Depi w pè kritik, ou poko kretyen. Depi w pè mizè, ou poko kretyen. Paske sa w rele mizè a, mwen m rele l egzamen. Sa w rele mizè a, m rele l egzamen. Paske pa gen nèg ki ka loreya pou yon bon egzamen, mesye. Pou yon nèg kouwone, fò w pase yon bon egzamen. Bondye beni nèg sa, wi. Pa gen moun k ap gen lisans nan men w sans avoir vécu des examens. Pa gen moun k ap gen sètifika nan men w sans avoir vécu des examens. Pa gen nèg ki ka rive nan inivèsite si l pa gon diplòm filo nan men l. E pa sa, mesye. E l p ap ka pwofesyonèl sans avoir se gradye. E pou gradye, fò w pase egzamen an, fò w pase kle. Pandan kle nèg yo nan men yo, epi y al ofri nèg yo vye bavwa pou yo manje, vye rès manje yo a. Gon nivo w rive, ou p ap anvi manje kras ankò. W ap tann Bondye beni w. Aotan kanaba chama. Gon nivo w rive, kras p ap enterese w ankò. Kras moun p ap enterese w ankò. Kras manje moun, kras travay moun, kras lakay moun p ap enterese w ankò. O non de Jezi, w ap pase egzamen an, pase kle a nan men w. Pandan mesye yo nan egzamen an, yo di mesye, gon lòd wi k pase. Se yon lòd wayal pou manje rès wa. Mesye di o non de Jezi. Nou pran Bondye sèvi m de mwen. A konbyen jèn gason la k ap pran Bondye sèvi w de mwen? M pran la, alelouya. Pran Bondye sèvi m de mwen. Nou p ap manje non. Yo di Danyèl, gade papa, se yon lòd wayal li ye. Li pa ka dezobeyi. Danyèl di misye, li p ap dezobeyi si m pa gen kle. Men depi m gen kle, pa gen lòd ki pa ka dezobeyi. Paske sa m mare sou tè a, li mare nan syèl la. Alelouya, alelouya. Depi kle w nan men w, sa w mare sou tè a, li mare. Sa w lage sou tè a, l lage. A, m ap pwofite pou m di w, si lavi w te depan de lòm sou latè, ou pa t ap anyen. Si Bondye te konn pran konsèy nan men moun, ou pa t ap anyen. Si bon, ale, ou ta, nan Women chapitre 11, le verset 25 à 27, li di Bondye granmoun, li fè sa l vle, lè l vle, ak moun li vle, kote l vle. Mwen deklare nan lavi w aswè a, ke Bondye antre nan dosye w la, ke l kòmanse fè yon bagay, ke l, ou ta ka ke l kòmanse fè yon bagay, lè a rive pou l kòmanse fè yon bagay, lè a rive pou l fè yon bagay, lè, alelouya, lè a rive pou l antre. M ap fè w konn yon bagay. Lè jou delivrans ou a rive, ap toujou gon pyè dachopman. Ap gon baryè k pou bare w. Rete dan la fidelite. Rete dwat devan Bondye. Lè w wè l pi fè nwa, se jou l pral jou. Lè w wè bagay yo pi rèd la, se pase w pral pase. Lè w wè kadna, alelouya, lè kadna kanni an, se ouvri l pral ouvri. Lè bagay yo bloke, awotankapa, se pase w pral pase. Lè w wè w pa ka fè anyen an, se delivrans la k rive. Mesye yo di, mesye, mesye yo di, gade, pwouve m pou wè. Bondye beni. Pwouve m pou wè. Silvouplè. Wè depi w gen kle, depi kle a pa wouye, w ap saj. Depi w saj, w ap respekte moun. W ap entèlijan. W ap konn chèf. W ap konn otorite. Alelouya! Li mèt piti, w ap desann anba l. Paske gen moman k rive, se egzamen yo ye. Gen bagay ki parèt devan w, se yon egzamen li ye. Se pase w pral pase, men gwo kòlèt ka fè w pa pase. Ògeye ka fè w rete la. Fò w dakò pou w pa pase. Mesye yo desann. Yo di wa, silvouplè, ban nou egzamen pou 10 jou. Ban nou manje fèy. Ban nou manje legim. Ah, talè a pandan m la, sèvant la ap chante dezyèm kantik li pran. Pandan l ap souse dezyèm kantik la, m pa konnen sa Bondye pral di m nan, men sèlman m konnen, m wè gon gwo ka, gon gwo kanasta. Kòman se kanasta? Kanasta, kanasta. Panye. On gwo panye. Anndan panye a, sèl sa m wè, m wè melon, m wè mango, m wè bannann, m wè papay, m wè anpil, ayayay, m M pral gaye, y ap gaye sou chè a. Mwen ap woule desann devan m nan. Mwen p ap ranmase pye m. Mwen ap frape anndan janm mwen. Bagay la gate tande. Kle a ouvri tande. Pòt la kòmanse ouvri tande. Depi gen fwi, benediksyon kòmanse rantre. Prepare w pou beni. Prepare w. Men fò kè a pwòp. Fò kè a libere. Fò kè a pwòp. Jezi ban nou fèy. Anndan fèy la, lè yo pase egzamen an, lè yo rive yon degre. Men kote m bezwen rive a. Se paske rive yon moman, nèg yo kounye a, nèg yo vini, yo resevwa lagras, yo anba pwisans. Piske yo anba pwisans, gen moun ki pa vle wè yo. Se lojik. Radòtè a, kou radòtè menm jan avè l la, li zanmi w. Kou kite rad radòtè a, li p ap ka zanmi w ankò. Paske nivo w pa nivo l ankò. A otan kalabashama, kote w ye a l pa la ankò. Nan degre w ye a l pa la ankò. Nivel ou pran l pa la ankò. Li pa wè w ankò. Se tande l tande w, men l pa ka wè w ankò. Li pa ka zanmi w. Gon lòd ki pase pou mesye yo ajenouye yo devan wa. E yo di an verite, m pa ka gen kle pòt mwen nan men m. A di moun ki bò kote w la, pa met ajenou devan baka, paske kle syèl ou nan men w. Kle lavi w pa ka nan men w pou w ap ajenouye w devan baka radòtè. Kle lavi w pa ka nan men w pou w ap fè grimas pou grimas. Nèg yo pa dakò, men sa gon konsekans ladan l. Paske nèg yo gen kle nan men yo. Piske nèg yo gen kle nan men yo, gon pòt ki pral fèmen devan mesye yo. Pòt la fèmen, epi laglwa pral antre. Laglwa, otokalabashama, laglwa pral antre. Nèg yo parèt. Nèg yo parèt. Wa sonnen klewon. Li sonnen twonpèt. La clé du ciel nan men nèg yo. Sadrak pran lapawòl. Li di, sache que, o wa, ou pa bezwen pèdi tan, wa. Ou pa bezwen ap radote, wa. Ou pa bezwen ap pase kle, wa. Ou pa gen kle, wa. Kle sa e pa nan men w li ye. Kle pou founèz la pa nan men w. Kle dife a pa nan men w. Kle liberasyon an pa nan men w. Ou konn sa k fè m plezi? Se paske yo fè chofe dife a sèt fwa de plis. Kòman? Sa sèt vle di ankò? Sa sèt vle di ankò? La pèfeksyon. Amèn. Sa vle di, ou wè dyab la, lè l pa konprann ou, li travay an favè w. Waw. Lè l pa ka konprann ou. Sa fè mwen m rayi tande lè pwotestan di, oh, ou konn tèt ou, Bondye konnen w, Satan konnen w. O non de Jezi, Satan pa konnen m. Se wè Satan wè m. E m ap di w mwen menm m klè nan sa m ap di w la. Si Satan te konnen moun, li t ap konnen Jòb. Alelouya! Li t ap wè l ta ka atake, men Jòb pa t ap bay legen. A Bondye beni legliz la wi. Satan se wè l wè m. Toutotan w dwat, Satan pa ka konnen w. Satan konn radòtè, li konn moun k ap benyen nan peche, li konn ògeye, li konn landjèz, li konn jalouzi, li konn fònikatè, li konn adiltè, men l pa konnen òm de Dye. M di w li sot depi nan lajenèz. Men lè mesye yo rive devan pòt la, sòlda k ap ouvri pòt founèz la, yo boule, yo mouri. Kot nèg yo prale? Kot nèg yo prale? Kot yo prale? Nan dife a. Sòlda k ouvri pòt dife yo, sa yo fè? Alelouya. Kot nèg yo prale, frè Sénèk? Ki kote, kolonèl? Nan dife a. Men nèg yo gen kle nan men yo. Di moun ki bò kote w la, pandan w ap antre dife a, antre ak kle nan men w. Pandan w ap antre nan dife a, antre ak kle w nan men w. Pandan y ap rele w nan bitasyon an, antre ak kle w nan men w. Pandan y ap rele w nan debanbre a, antre ak kle w nan men w. Pandan y ap rele w devan bawon an, antre ak kle w nan men w. Pandan w ap, alelouya! Pandan y ap rele w nan simetyè a, antre ak kle w nan men w. Pandan y ap rele w la, antre ak kle w nan men w. Jèn gason, antre ak kle w nan men w. Jèn fi, antre ak kle w nan men w. Madan marye, kle w nan men w. Pandan yo pa vle wè w la, depi kle w nan men w, w ap pase kanmenm. Nèg k pral met mesye yo, pliske yo pa gen kle, yo ouvri yon pòt ki pa pou yo. Nèg yo griye. Nèg yo antre ak kle. Lè yo antre ak kle, ou konn sa kle sa vle di? Founèz sa, teyolojikman palan, li t ap senbolize yon bagay. Li t ap senbolize, ann tounen non. Nan Efezyen 3. Mwen di kle a konbyen? Li long epi li laj. Piske kle a long, li laj, Satan pa ka konn bout kle a, e pa vre? Li pa ka jwenn dimansyon kle a, e pa vre? Li pa ka jwenn dimansyon an. Kle a ouvri dife a. Paske kle ki nan men w lan, e pa pòt sèlman l ap ouvri, l ap ouvri dife tou. Alelouya, alelouya, wi. L ap ouvri dife tou. E pa dife sèlman l ap ouvri, l ap ouvri tonbo tou. E pa tonbo sèlman l ap ouvri, l ap kraze sèkèy tou. E pa sèkèy sèlman l ap kraze, l ap chire antèman, l ap anvwaye antèman, l ap chire rad, paske kle sa a, li laj. Menm la porte de séjour des morts p ap ka gen pouvwa sou li. Men kounye a, mesye anndan dife a. Mesye kle yo nan men yo. Sa k bèl la, yo fèmen pòt la sou nèg yo. Men pòt la fèmen. Wa a pa gen kle, mesye yo gen kle. Alelouya! Wa a pa gen kle, mesye yo gen kle. Di moun ki bò kote w la, moun k al bay ou nan dyab la, li pa gen kle, men ou gen kle. Li pa gen kle, ou gen kle. Moun ki te fè maji sou do w la, li pa gen kle, men w gen kle. Moun ki di w p ap janm pase a, li pa gen kle, men w gen kle. Moun k ap li liv dèyè w la, li pa gen kle, men w gen kle. Fè kle a travay, met kle an evidans, met kle an evidans, pou Bondye ka mete w deyò. Pòl di, twazyèm dimansyon an, Letènèl, Jezi oblije desann. Paske m p ap retounen anpil nan Ansyen Testaman. Paske misye pran l. Nan Jenèz, li pran kle l. Letènèl bay Jezi kle a. Piske l bay Jezi kle a, ti mouton yo pa t ka ouvri pòt la. Bondye beni w, wi. Jezi oblije moute kwa a. Bondye beni w. Nan lajè kle a, li fè la rekonsilyasyon. Nan Jan chapitre 4, Jezi fè yon rankont. Kle l nan men l. Te gen yon gran divizyon ant le pèp jwif e lè Samariten. Youn pa t pale a lòt, youn pa t melanje a lòt, youn pa t vizite lòt, youn pa t pase lakay lòt. Jezi vin ak kle l, li ouvri baryè a. L antre Samari. Li pale a fanm nan. Li pa, alelouya! Li rekonsilye yo. Kisa sa vle di? Depi kle w nan men w, lòm ak lòm ap rekonsilye. Si lòm a lòm pa ka dakò sou latè, pa gen syèl pou w tande. Moun ki divize pa pral nan syèl. Moun ki pa ka zanmi sou latè, yo p ap ka nan syèl. Nan syèl la p ap pran radòtè. Nan syèl la p ap pran mòso moun. Ou pa ka entèl pa pale entèl, ou pa pale entèl tou, sa w ye ou menm? Restavèk ou ye, ou p ap ka al nan syèl. Se pitit ki pral nan syèl. Restavèk pa pral nan syèl. Efezyen premye vèsè 2, Jezikri lave nou, li nous ont prédestinés pou sove, nou adopte deja, nou sove deja, se pitit nou ye. Nan Women 8, nou se ko-eritye de Kris. Alelouya! Nou eritye wayòm nan deja. Li peye pri a deja. Degaje w pou w ka rantre. Kle sa a, Jezi pral renmèt Pyè la, li pwomèt li renmèt li a. Sa k fè nan moman dyalòg la, Jezi di Pyè, Je te donnerai du, kisa? Les clés. Se paske kle a, Jezi te gen pou l al pran l. L al pran l dans la profondeur de son amour. Jezi desann. Ou konn sa k bèl la? Abraram potko gen kle nan men l. David, un homme honoré de Dieu, pastè, li potko gen kle nan men l. Waw, mesye. Ou konn sa k bèl la? Li potko. Enòk ki pa wè lanmò a, li potko gen kle nan men l. Ayayay, mesye. Eli, cha de fe desann pran an, li potko gen kle nan men l. Elize, k ap fè pakèt mirak yo. A, Bondye beni w, mesye. Yon Elize sitèlman pwisan, zo Elize ap leve moun mouri. A, Bondye beni w, wi. Ou menm ou sitèlman radòtè, priyè w pa ka fè moun geri. Ayayay! Ou jene sou jene, bagay la pi rèd. Ou poze men sou poze men, bagay la pi rèd. Ou pase men sou pase men, lafyèv la pi rèd. Kot kle w? Misye gon lè m wè yon pwotestan, m rele l pwotestan, sou rezo sosyo ankò, l ap joure yon biznisman. Biznisman nan klè, m ap nonmen non misye wi. Ou konn sa k fè m ap nonmen non misye, paske sa m pral di a misye te di l. Pwofèt Mackenson di li menm li pa gen legliz, li gon biznis. Li di tout moun ki bezwen antre nan biznis li a, l ap ba w sèvis. Nèg la klè, èske l pa klè de afè l? Men m pral di yon bagay. Gon lè m tande yon pwotestan, m pa rele l kretyen, k ap kritike mirak Mackenson ap fè. Men mwen, si m te sou rezo a, m t ap rele misye, m t ap poze l yon grenn kesyon. Paske misye di m li plen Bondye pandan l ap pale sou rezo a. Men ou menm, konbyen mirak ou fè? Nan Mak chapitre 16, vèsè 13 a kontinye. Espesyalman le vèsè 16, Jezi di, Allez partout le monde, prêchez la bonne nouvelle à toutes les nations. Celui qui croira sera baptisé, sera sauvé. Sa pa fini la. Li di, voici les miracles. Waw, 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 waw. Voici, kòman mirak fè fini an? Bon, se nan syèk legliz la mirak la kòmanse. Se lè kle a. Se lè kle a pou mirak la kòmanse. E radòtè pa gen mirak anndan yo. Men, alelouya. Labib di, voici les miracles qui les accompagneront. Premye mirak la, mesye, n ap fè m antre twò vit. Paske m p ap ko preche. Jodi a se dimanch m pral preche. Li di, premye mirak la, mwen dwe pale d'autres langues. Bondye beni legliz la, wi. Epi lè m kòmanse pale lang, malad yo ap kòmanse geri. A, Bondye beni legliz la, wi. Demon yo prale. Depi m pale sèlman, demon dwe tonbe. Bon, si nèg ki di a bouch li li p ap sèvi Bondye a, mwen menm mwen di l pa nan Bondye, li menm l ap leve, l ap geri malad. Bon, mwen k di m gen Bondye a, m pa geri malad. Kiyès ki radòtè nan de a? Kesyon m poze, m repons ou nan men w. M poze kesyon, repons ou nan men w. Kiyès ki radòtè antre de a? Nèg la ap travay. Yo mennen moun malad nan peristil li, li geri. Bon, ou menm, w ap jene, w ap lapriyè, ou di se ou k kretyen. Ou pa ka di moun ou te priye avè l, li geri. Bondye beni w, wi. Ou gon gwo asanble devan w, w ap fè, w ap pale de lòt ki deyò. Ou pa ka pran yon fanm steril. Dyab te di k p ap fè pitit, ki ka parèt pou l temwanye, pou l di se ou k te priye pou li. Epi depi lè sa a l ansent. Ann pou n wè kiyès ki radòtè, kiyès ki pa gen kle. Bondye beni w, wi. Pa gon jèn fi ki t ap atake lè 40 san marye. Epi w te fè yon priyè. Lesyèl te revele w 3 jou jene avè l. Epi apre sa, se wè l wè moun debake san l pa konn nèg. Nèg vin ak tout afè l. Nan yon semèn li renmen. Nan yon semèn kay li meble. Nan yon semèn li marye. Bondye beni w, wi. Ou konn sa k bèl la? Lè moun kle yo ap pase, radòtè dèyè ap ri. Paske yo p ap ka konprann yo. Lè moun ka kle ap pase, se pòt afè k ouvri. Menm ke radòtè kanpe, li p ap ka wè lè w pase a. Paske nan fason w ap pase a, se kòmsi se yon eklè k pase devan l lan. Li p ap ka konprann. Se yon loray ki tonbe, li p ap ka konprann. Paske jan w pase a, li p ap gentan wè w. Jezi desann de la pwofondè, li pran kle a, li rache l nan men dyab. Depi lè l sòti ak kle a, avan Jezi bay kle a, li oblije monte ki kote? Dans la hauteur de l'amour de Dieu. L al sonde kle a. L al sonde kle a. Se sa mwen m toujou di a, o non de Jezi. Si yon sanzave ta pran, ta ban m lanmen monte, m pwomèt konnen m pa gen kle nan men m vre. M pa ka gen kle pou m pran lanmen monte. O non de Jezi m pa pran. O non de Jezi, m pa kapab. M pa kapab. Ou konn sa k fè m pa kapab? Paske men m monte deja. Men m gon kle monte ladan l. Men m monte deja. M pa ka pran nan mikwo moute, paske bouch mwen monte deja. O non de Jezi de Nazarèt, m pa ka pran nan chèz monte, paske dada m monte deja. Ayayayayayayay. M pa ka pran nan akolad monte. Tout vye kòt mwen yo monte deja. Vye kòf mwen yo, yo gate deja. Si nou vle dimanch, m ap preche, tande. M ap preche dimanch, si Dye vle. Nou mèt pran sa mwen. Pou m ka ale, papa. Paske m p ap ka dòmi isi a mwen menm. M p ap ka dòmi isi a. Amèn, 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 amèn. M konnen m p ap ka dòmi isi a. Men sèl sa m konnen, depi kle m nan men m, m ap fè dega. Depi kle w nan men w, w ap fè dega. Se wè yo ka wè w, men yo p ap ka konprann ou. Depi kle a nan men w, alelouya. E wè y ap wè w. Lè yo ap vini, y ap wè milye de sòlda akonpanye w, paske w gen kle nan men w. Depi w ame, yo p ap kapab, paske w gen kle. De la hauteur de son amour, Jésus-Christ descend. Avèk kle ki te nan men Jezi a, Jezi di Pyè, m renmèt ou kle a. E youn nan ti grenn bagay m ap ba w, e ke kle a se otorite. Imedyatman kle, Pyè resevwa otorite a. Kounye a m pral di w vrè kle a. Vrè kle a se le Saint-Esprit de Dieu. Bondye beni w, wi. Vrè kle a se le Saint-Esprit de Dieu. Se pa t lòt bagay, pastè. Tout sa w wè n ap di la yo, se atribisyon n ap bay bagay la. Tout sa w wè n ap mansyone la yo, se koulè n ap bay bagay la. Tout sa w wè n ap di la yo, frè Senèk, se non n ap ba li. Men l gon sèl non, li rele le Saint-Esprit de Dieu. E m pral di w ki kote m jwenn li mwen menm. Nan Jan 14, Jezi ap pale a disip yo. Li di, mesye, fòk m ale. Si m pa ale, kle a p ap ka vini. Si m pa ale, kle a p ap ka vini. Men lè kle a va vini, n ap fè dè mirak. Lè kle a va vini, n ap anraje. Lè kle, alelouya! Lè kle a va vini, e anraje n ap anraje. Yo p ap ka konprann nou. Depi w ranpli, yo p ap konprann ou. Depi kle a vini, ou anraje. M ap di w bagay. Si Jezi te gen yon kle espesyal pou l te bay legliz Orèb aswè a, sa w konnen k t ap pase la? Sa w konnen k t ap pase la? Madanm mwen k pa t la tout semèn nan t ap resevwa kle. Radòtè k pa ka pèdi nwit yo pa t ap resevwa kle. Paske pou kle a te vini, te gen yon sèl inik kondisyon ki te pase. Ou vle konnen l? Ou konnen l deja, wi. Men m ap redi w li ankò. Nan jaden an, se te la responsabilite. Lè kle a pral vini, se te yon kle dinite. Pastè sot li tèks la, wi. E ba li k li l non. Se Sentespri k ba li l, wi. Nan Sòm 133, li di, ala bon sa bon lè moun, lè kretyen met tèt yo ansanm. Bondye beni w, wi. Se menm jan a lèt k ap soti, l ap koule sou tèt a Aawon. De tèt a Aawon, li jwenn bab a Aawon. De bab a Aawon, li jwenn pwatrin a Aawon. Bondye beni w, wi. De pwatrin a Aawon, li jwenn vant a Aawon. De vant a Aawon, jenou l ka jwenn yon ti bagay, wi. De jenou a Aawon, do pye l ka jwenn yon ti bagay. Si do pye m jwenn, m ap jwenn nèt. L'unique et la seule condition, tout legliz te dwe ret tann nan la chambre haute à Jérusalem. Pa t gen lòt bagay, se la l'union des peuples. Legliz la te dwe reyini an inite, tèt a tèt, ap tann kle a. Yo di m ke, la Bible di m ke, nan Actes des Apôtres chapitre 2, jou kle a ap vini an, gon eskandal ki pete. Jou kle a ap vini an, gon tranbleman de tè ki fèt. Jou kle a ap vini an, sa fè nan asanble m fè fòmasyon sa. Si w wè w poko gen don de ranpli, de pale an lang, pa pale fake lang. Si w poko gen don pou yon bagay, pa vòlè don moun pou fè l, paske w ap mare kle w. Pandan w ap itilize kle moun, kle pa w la ou poko ap jwenn li, paske w gen yon vye kle k pa pou ou. Pandan w alèz avèk kle k pa pou ou a, kle pa w la ap gaspiye. Awotokabalachaba. Pandan kle moun nan men w nan, di moun ki bò kote w la, remèt kle k pa pou ou a, tann kle pa w la, remèt vye kle k pa pou ou a, tann kle pa w la, remèt vye kle a, pran kle pa w. Pandan mesye yo reyini, gon skandal ki pete. Gon gwo van k kòmanse vante. Gon tranbleman k kòmanse fèt. Epi kle a desann. Lè kle a desann, mezi moun ki t anndan sèk la ranpli ak kle. Imedyatman yo resevwa kle a, yo kòmanse pale an dòt lang. Ou konn sa radòtè yo di? E pa kounye a bagay la konsa. E depi lontan l te konsa. Radòtè yo di granm maten sa yo sou. E pa yo sou. Yo t ap bwè diven. Bondye beni w, wi. Anben, E depi lontan bagay la te konsa wi. Anben, al li sa, 1 Samuel chapitre premye, w ap wè. Àn gen dèzane ap pase mizè, dèzane de soufrans, dèzane d'amertume. Àn ap mande yon kle, li pa ka jwenn kle a. Pòt, Àn te gon pòt wi. Àn marye, men l gon pòt pitit ki fèmen. Bondye beni w wi. Li gen mari, men l pa ka gen pitit. Paske kòd pitit la fèmen. Li bezwen kle, l ap tann kle a. Lè jou kle a rive, pandan Àn sou jenou l, l ap tann kle a. Gon egzamen k pase, anndan egzamen an, nèg ki pou te met men sou tèt Àn nan, nèg pou te di bo pitit mwen an, se li k al sou Àn. Li di gade lè w madanm, granm maten an, w ap bave la, ou sot vale tafya, granm maten. Si e te jenn fanm kounye a yo, sa w t ap fè? Ou t ap pran kòlèt pastè a? Ah. Si e jenn gason kounye a yo, jenn fanm kounye a yo, ou t ap joure? Ou t ap bat pastè a? Ou t ap di pa vin foure bouch ou nan afè m? Ou t ap di depi kilè? Gade lè w non. Depi kilè w te konnen m? Ann di, Monsenyè, sèvant ou pa sou non. Se amètim mwen. Se kle m m ap chache wi. Pa gen moun la k ap soufri doulè l. Pa gen moun la k gen amètim ni nan 50 jou ak bezwen yon bagay devan Bondye. Menm ke yo ta lonmen non w nan bagay. Menm ke yo ta senyale w nan 50 jou a. Fè silans non papa. Fè silans non sè m. E nan silans la viktwa ye wi. E nan silans la wi. Menm si yo ta pile w zanmi m. Rete trankil non. Menm si yo ta derespekte w. Rete trankil non. W ap wè laglwa de Dye. Pandan Ann pral resevwa kle a, Eli pase nan egzamen, fap! Epi l loreya. Kle a tonbe nan men l, pap! Lè kle a pral tonbe nan men Ann, menm nèg ki te vin pou l vòlè kle a, se li ki renmèt li kle a. Ayayay! Wa, si se pa pale yon moun la, nan semèn la, gon moun ki te chire kè w. Nan semèn nan la. Waw, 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 waw. Gon moun ki te chire kè w. Gon moun ki te chire kè w. Menm moun sa ou pa l ap pran pòz l ap abòde w. Ou pa l ap abòde w. L ap abòde w. E delivrans la k rive wi manman. E bagay yo ka pare wi manman. Menm moun ki chire kè w la, Bondye ap fè l ba w pa pase. Eli tounen. Li di Ann, ke sa w mande a? Ala bèl bagay, mesye. Ke sa w ap mande a? Mwen deklare ke w jwenn li. Bondye beni w, wi. Kisa l di l ankò? Ke sa w ap mande a? Mwen deklare ke w jwenn li. Ann resevwa l o non de Jezi. Pandan Ann resevwa l, l ale, ap kouri rive lakay li. Labib di Ann annik rive nan sal la. Pliske l gen kle kounye a, depi maten kè l te sere, li pa t ka manje. Ou pa ka gen kle pou w ap fè de twa jou san manje. Manje pa ka kwit, ou pa ka manje. Sa k fè kè w sere a, se kle w ki pa prepare. Se, a, ou pa ka pa, ou pa ka gen kle nan men w pou ti pawòl moun fè w pa ka dòmi. Ou pa ka gen kle nan men w pou ti imilyasyon fè w pa ka dòmi. E kle w ki pa prepare. Pandan yo imilye w la, pase kle a. Pandan yo joure w la, pase kle a. Pandan yo pa vle wè w la, pase kle a. Pandan yo mete w deyò a, pase kle a. Pandan nèg la babye avè w la, pase kle a. Ke Bondye beni w. Frape men w legliz, frape men w, frape. Ane sa a, AEH, Assemblée Évangélique Horeb en République Dominicaine, ap prezante Shavuot 2023. Shavuot 2023. Soti 9 avril pou rive 11 jen, levanjil la pral kontinye preche tou dans le monde avèk tèm sa a, Kle yo chanje men. Kle yo chanje men. Kle delivrans ou al nan yon bòt men. Sa w pa t ka janm fè depi lontan, paske kle a te nan men ènmi w nan, li te nan men moun ki rayi w la. Ane sa a, kle a chanje men. Shavuot 2023. Kisa ki Shavuot? Shavuot se la Pannkòt. Shavuot se senkantèn. Pak o Dekalòg, Pak a la Pannkòt. Anpil levanjil. Kòman pwogram nan ap ye pou ane sa? Kòm ou toujou konnen li, se Shavuot avèk yon semèn avan e yon semèn aprè, dimanch ki va 9 avril. E se menm dimanch sa a, Shavuot ap genyen pou l kapab demare an Repiblik Dominikèn nan AEH Santral. Sept grandes conférences avec des hommes que Dieu utilisé en ce qui concerne conférence. Sèt gwo vèy de nwi nan okazyon Chavouòt la. Nan fen pwogram sa, nou pral gen pou nou gen konvansyon de maryaj, prezantasyon danfan, nominasyon e nou va gen osi seremoni dòdinasyon. Aranje kò nan fil la, ann ale. Tèm nan pou ane a se Kle yo chanje men. Kle yo chanje men.